Nou pa yon seri kado. Men depi maten nan lari a la, brase lari a, m pa janm jwenn anyen. E mwen vrèman grangou la. E tout kote m tcheke travay, mwen pa ka jwenn. Bon, m t ap mande w silvouplè, si w pa ka lage yon bagay nan men m, yon fason pou m ka jere tèt la, paske jan m di w la, m vrèman grangou depi maten m poko pran anyen. Ah ok Ricardo, mwen konprann ou. Men, kòm ou di m depi maten ou poko manje, pa gen pwoblèm. Ann antre avè m anndan, konsa tou w a fè ti manje ansanm avè m. Bebe, ou wè m pa sou san m nan, m vrèman pa sou san. Bon, kòman w pa sou san la, sa w genyen? Cheri, se akoz de patwon an wi. Oh. M kòmanse santi m bouke avèk bagay sa. A chak fwa m wè, se misye k ap voye ti monnen ban mwen. Oh cheri, kòman w bouke a? Ou pa ka bouke, cheri? Cheri, imajine w, ou patwon fè twòp kòb. Chak jou misye, gwo kòb misye ap fè wi. Misye gon seri de biznis la. Yon pakèt kòb misye ap fè wi. Pandan se tan mwen m la mwen menm se misye k ap voye ti monnen ban mwen. Mwen m te sipoze gen lajan tou. M pa ka, m pa ka konsa. M pa ka konsa cheri. Videyo sa gon bèl leson ladanl, gadel jiska la fen, m garantiw pap regrèt, e pa bliye abòne pou pa rate pyès videyo nou yo. Bonswa sitwayen. Bonswa mesye. Eskize m wi si m deranje. Men yon bagay m ap mande w la, m pa vle w fè m wont non. Men se kisa li ye? Bon, nou pa m sere kado. Men depi maten nan lari a la, brase lari a, m pa janm jwenn anyen. E mwen vrèman grangou la. E tout kote m tcheke travay, mwen pa ka jwenn. Bon, m t ap mande w silvouplè, si w pa ka lage yon bagay nan men m, yon fason pou m ta jere tèt la, paske jan m di w la, m vrèman grangou, depi maten m poko pran anyen. Ah ok Ricardo, mwen konprann ou. Men, kòm ou di m depi maten ou poko manje, pa gen pwoblèm. Ann antre avè m anndan, konsa tou w a fè ti manje ansanm avè m. Ah, bon, vrèman vre, jan m te di w la, m grangou. Li ta vrèman bon sa. Men, malerezman, m pa t ka antre non, paske mwen kite madanm mwen lakay lan ap soufri tou. Sa vle di, pito ke lage yon bagay nan men m pito, epi m a rantre lakay la, m a pataje ansanm avè l. Ah, ok. Ou gen madanm? Wi, mwen gen madanm wi, mesye. Men, kòman ou a madanm ou ap viv menm? Kote n abite? Bon, m pa abite lwen la non. Se dèyè la mwen abite. Ok, m pa abite lwen. Ou konn bagay yo kòman yo ye. Sa vle di, jan m te di w la, mwen pa nan travay. Move vi, lamizè ap manje nou. Ah ok Ricardo, pa gen pwoblèm, m ap fè yon jès ansanm avè w. Epitou mwen gen yon antrepriz, m t ap envite w pou vin travay ansanm avè m. Oh! E vre mesye? Bagay serye w ap di m la? Men Ricardo, piske ou di m ou gen madanm e jan w esplike m w ap mal viv la, mwen chwazi ede w frè m. Bon, ebyen mesye, mèsi anpil wi. E, men di m nan, kòman ke m ap fè wè w ankò yon fason pou w kapab ban m travay la? Men non pa enkyete w Ricardo, se la ke m abite. Demen si Dye vle ou mèt vin kote m la a 8 è. Epi m ap mennen w nan travay la. Ah, ebyen ok mesye Jimmy. Pa gen pwoblèm non. E mèsi davans wi. Pa enkyete w frè m, pa enkyete w. Bon, franchman genlè se Bondye ki voye m la pou m kwaze ansanm avè w. Paske m prèske brase tout peyi a. M ap chache travay, m pa t janm ka jwenn. Ebyen, ban m jere bwè sa. Ah, ok, ok. Mwen kite sa. Oh! Mesye, tout kòb sa w fè m kado? Pa enkyete w frè m, pa enkyete w. Ebyen ok, mèsi anpil. Jere tèt ou, jere madanm ou. Ok, ok, pa gen pwoblèm non. Dakò. Dakò, dakò. Bon, la a, m pral gen bagay nan men m la wi. Misye di m l ap fè m jwenn yon travay. Antouka, lè m rive lakay mwen, m ka konn sa m fè. Kè m vrèman kontan la. Met ti bagay sa nan tèt mwen paske jan solèy sa cho la a, Pa t ka kenbe. Lè m ale, wi. Wi, m jere bagay yo a. Antouka. Antouka, bon m rive lakay la apa. Mon chéri, dat m ap tann ou la. Bebe, ou konnen, m t ap brase lari a. Ou konn bagay yo deja. Ou konnen kay la pa gen anyen. Fò m pran lari a, m ka brase. Ebyen, kot sa w pote mwen? Depi maten m grangou. Depi maten m poko manje anyen, m poko bwè anyen. Se ou menm m ap tann. Chak jou w ap brase, w ap brase, ou pa janm vin ak anyen. Dayè ou konnen fanmi m pa t vle m pou ou. M reziye m. Cheri, lè w di sa, sa ap blese m wi. Ou pa oblije ap repete m bagay sa yo. Dayè, se pa fòt mwen si m pa gen lajan. Mwen konnen cheri, w ap padone m, men sa fè m mal tou. Antouka cheri, pran yon ti pasyans. Paske, yo toujou di, lè w wè pi fè nwa, se lè sa li pral jou. Pasyans bebe, pran yon ti pasyans. Cheri, jou sa p ap janm rive paske toujou fè nwa. Ah, antouka cheri, ann antre, ann antre. Paske l ap deja prèske rive la. Bonswa cheri. Bonswa cheri. Oh cheri, sa w gen w fache konsa? Bebe, ou wè m pa sou san m nan, m vrèman pa sou san m. Bon kòman w pa sou sa la, sa w gen? Cheri, se akoz de patwon an wi. Oh. M kòmanse santi m bouke avèk bagay sa. A chak fwa m wè, se misye k ap voye ti monnen ban mwen. Oh cheri, kòman w bouke a? Ou pa ka bouke cheri? Cheri, imajine w, yon patwon fè kòb kòb. Chak jou misye gwo kòb misye ap fè wi. Misye gon seri de biznis la. Yon pakèt kòb misye ap fè wi. Pandan se tan mwen m la mwen menm se misye k ap voye ti monnen ban mwen. Mwen m te sipoze gen lajan tou. M pa ka konsa. M pa ka konsa cheri. Bon cheri, ou pa sonje tout mizè nou te konn pase? Pou kounya patwon al tire nou nan lari, li mete nou nan gwo kay sa, kounya wap di ou bouke ak patwon, kounya ou twouve patwon sa pa bon? Ou pa ka pale mal de patwon an konsa cheri. Antouka Hervé li pa fè sans, mwen misye fè twòp kòb mwen, misye fè twòp kòb, m ta sipoze kòmsi ap fè kòb menm jan avèk misye tou. Bon chak kòb li fè cheri li lonje yon ti monnen ba ou cheri, ou pa ka tann avèl. Sa ti monnen ka fè pou nou, sa ti monnen ka fè pou nou? Bon nou manje cheri, nou manje, nou viv, nou gen limyè, nou gen tout bagay, lontan se nan yon vye kay, chak lapli tonbe dlo a tonbe sou nou, bon kounya nou toujou alèz, kounya ou santi w bouke ak patwon an? Antouka cheri, m pa bezwen konn anyen de sa w ap di m. Ou konn sa k pase? Se kay an bòkò m pral la. Kay an bòkò m pral la pou n ka pete fyèl patwon an. Konsa pou kay li a ka rete pou nou, pou tout byen misye yo ka rete pou nou. Oh, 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 cheri, sa w ap di konsa? Men fò w gen konsyans, sonje se ti monnen e patwon an ba ou a ki fè w abiye konsa, ki fè w ka mete m konsa. Kòman w pral vann li an cheri? Oh, m pa konprann ou. M pa konprann jan w ap pran patwon an non. Epi misye nèg ou ye. Oh cheri, kòman nèg mwen bon? Konbyen patwon an fè pou nou cheri kounya w deside fè l mal sa? Waw! An kounya se madanm mwen w ye, m pral fè yon bagay, olye w kanpe ansanm avè m, kounya patwon an pran, pa vre? Non sa cheri m pap ka peye w cheri. An ok, m gentan sispèk ou nou bagay avèk patwon an. M konnen nou menm fanm jan nou ye wi. M konn jan nou ye. Bon cheri, chak jou anndan kay la m ye m pa janm soti kounya w ap di sa. E ke w pa ka chanje pou sa cheri. Ebyen ou konn sa k pase? Fout ou deyò nan kay la. Fout ou deyò wi. Ah! Kòman pou m fout mwen deyò a? W ap fout ou deyò. Sonje nou de k te konn pase mizè wi. Kounya konbyen ane nou gen ansanm? Sa w di m la? Ya m konn pran lari al pase mizè? Menm lè m konn pase grangou anba tout lapli ak mwen anba lapli akoz de ou menm. Hein? M di w bagay. Ou wè pwojè m gen la a? Se li m ap fè. Se li m ap fè. E tout moun ki vini pou anpeche m, m ap retire w sou mwen. Mache, monchè, fout ou deyò la, fout ou deyò. Oh, oh, kòman pou fout mwen deyò a? Mache, m pa bezwen konn sa w di. Leve, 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 leve. Ou tout mizè m pase ansanm avè w. Oh, oh, kòman mete m deyò? Epi al veye rad mwen ban mwen, al veye rad mwen ban mwen. Kisa? Ay de rad ou ba ou, rad mwen k achte yo? Ah ah! Ki mele m? Konbyen tan m gen ansanm avè w? Antouka machè, jan w ye a konsa w prale. Konsa m prale? Kòm se ou patwon w t ap pran, ay jwenn li, ay jwenn li. Paske on trèt ou ye. Ou pa ka madanm mwen, men si gon bagay m pral fè, kounya ki se ou patwon an ap pran, hein? Eben ou menm, on ipokrit ou ye pou tout sa patwon an fè pou ou e kounya w wè pou w trayi l. Antouka machè, sòti, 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 sòti. Kòman ou fout mwen deyò? Ale la nan prete m pa fon pa. Pa fon pa? Ou fou? Oh oh! M pa fon pa m di w, ah! Li trèt ou Ricardo. Li trèt. Sòti, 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 sòti. Deyò la, deyò la. Ou gen pou wè klè. Antouka, pa janm met pye la ankò, di pa janm met pye la ankò. E ou k fè m sa? Ou gen pou regrèt wi Ricardo. Ou gen pou regrèt. A pa janm di patwon, patwon. Men, pa janm met pye la ankò. Papa. Ho, pitit gason m! Sa k ap fèt menm? Poze pitit gason m. Poze, poze wi la. Depi lè w vin la pitit gason m, m gentan wè gon pitit fèy nan wout k ap vini. Pale avè m pitit gason m, pale avè m. Bon, papa, se yon moun m vin vann la. On moun ou vin vann? Wi papa, wi. Moun sa vòlè afè w? Non, li pa fè m anyen non. Moun sa fè w mal? Non papa, li pa fè m anyen, sèlman m bezwen elimine l. Pitit gason m, ou konnen kliyan m ou ye depi lontan. M pa ta renmen anyen mal rive w. Men pitit gason m, si moun nan pa vòlè afè w, mwen pa wè pou ki rezon w ap fè l mal. Epitou ou konn prensip bagay la deja pitit gason m. Ou konnen epi moun nan pa foure dwèt nan je w, li pa fè w mal, ou pa ka fè anyen dèyè l. Pa fè yon bagay dèyè l, epi bagay la dèyè w li vini ankò. Ou konnen m renmen w anpil, e pitit lakou a w ye, m pa ta renmen pèdi w. Tande m! Kèt, sa vle di la papa, kòman m fè pa ka tiye l la? Men, kòman sa? Kòmsi si m tiye l la, yon bagay mal ka rive m tou? Egzakteman pitit gason m! Kèt! Men, oke, oke papa, m konprann, m konprann. Paske pitit lakou a m ye, depi w pale avè m, fò m tande w. Egzakteman pitit gason m! Bon, men papa, e, èske w pa ka ban m yon ti dòz? Yon ti poud! Yon fason m te ka tann pou li, epi yon fason li ka pile l, epi pou l mouri. Èske m pa ka fè l konsa? Si m fè l konsa, m ap mouri tou? Pitit gason m! Sa mande reflechi, pitit gason m. Ah, papa, w pa ka nan reflechi, m byen jere cho. Dèyè poud la, li m tann poud la pou moun nan, li pase sou li. La, li pran la, tout bagay ap kòrèk paske la se son poud m ap just tann atè a. M ka tann devan baryè lakay li, nenpòt kote ou konprann, li de pase sou li, li tonbe plat. Kòm mwen wè sa w vle, m ap jere w kanmenm. Men annapre, piga w di m pa t pale w! Ah, papa, pa bezwen enkyete w, pa bezwen enkyete w. Tout bagay ap pase byen, tout bagay ap pase byen. Sèlman, degaje w la, ban m ti poud la, yon fason m ka jere sa m bezwen jere. Epi pa gen pwoblèm pitit gason m. Men wi, men wi, nou papa, ebyen papa, degaje w jere la, m ka jere sa cho la wi. Tann mwen la. M pral dèyè dòz la pou ou. Ebyen papa, m ap tann ou la wi. Ebyen pa gen pwoblèm pitit gason m, m ap vini. Ok, ok, ok. Bon, ou wè la, tout bagay sou kontwòl. Fò m mete do misye atè. Fò m fini a misye. Paske bagay pa konsa monchè. Sa poko bagay. Mwen wè se patwon. Li di ok, la mwen pral patwon kounya, mwen pral patwon kounya. Li di ok. Ok. Pitit gason m. Ok, papa, papa. Men dòz la pitit gason m. Ah, ok, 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 ok. Dòz sa rele w pa janbe. E pou el janbe l. Sa k rele lavi a l pap janm genyen l ankò. Ok, ok, papa. Ou wè lè w ap tann li pou moun nan, w ap ouvè l. Epi w ap pran yon ti priz a ti prent men w, epi w ap mete l. Men atansyon! Atansyon! Pou kò w pa touche ansanm avè l. Ah, ok, ok. Si se ou k janbe l pitit gason m pap ka fè anyen pou ou non! Ah, m ap pran prekosyon, m ap pran prekosyon. Pa enkyete w. Jan m di w la e konsa pou fè l pitit gason m. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Epi, e, papa, m pa rete non. M ap jere w nan jou la, m ap jere w. Pitit gason m, e pitit fèy mwen ye pitit gason m, pa gen pwoblèm pitit gason m. Dakò, dakò. Kòm bagay sa m pa ka di mèsi pou yo, men m ale wi. Pa gen pwoblèm, pitit gason m. Ale, pa gad dèyè, pitit gason m. Ok, ok, papa. Ale, mwen k voye w. Ok, ok. Ok, pitit gason m. Wè la, fò m pete fyèl tenten. M pete fyèl. Tou fin a misye. Oh, Ricardo. Oh, patwon. Men, sa w ap fè la, Ricardo? Ah, ou konnen m t ap pase nan zòn nan epi m tou pase la. Ah, monchè, ou vin la, ou ta rele m, monchè. Ah non, m pa t vle deranje w, m pa t vle deranje w, patwon. Ou konnen bagay, ou konnen ou toujou okipe, w ap repoze w, m pa t vle deranje w. M te just pase ap gade kay la, ou konnen. Fò m pase gade kay la pou ou, ou konnen. Ebyen, Ricardo, kòm ou deja la, ann antre al bwè yon ti kafe avè m anndan non. Ah, non, patwon, m p ap antre non, m prese, m prese, patwon. Men non, ou mèt antre wi, Ricardo, paske m gen kèk pwojè mwen bezwen prezante w. Ou konnen, se mwen ki toujou nan antrepriz la ansanm avè m. Gen kèk bagay m ap fè, fòk mwen ka pataje yo ansanm avè w. Non, patwon, se jan m di w la, m pa ka antre non, m pa ka antre paske mwen ti jan prese. Ah monchè, ki fè fò w ti antre? Mèt vini, Ricardo. Non, patwon, m pa p antre, m pa p antre, patwon. Mèt vini, monchè, mèt vini, mèt vini, monchè, mèt antre. Ah, patwon. Yes. Ricardo, se jan w wè ke m prezante w pwojè a, se konsa l ap ye. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non la. Ebyen, demen maten bonè patwon. Wi, demen maten bèl bonè. Ok, men patwon, e lè fon ti kondi m non mete m devan la, ou konnen, m pa nèg zòn nan. Fon ti al kondi m mete m pi devan. M ta byen renmen al kondwi w vre Ricardo. Men, fòk mwen gentan tèmine pwojè sa pou m voye l ale. A patwon, ou konnen, vin mete m, mete m devan baryè a, devan baryè a. Ou pa ka, m pa ka vin lakay ou pou pa mete m, menm si devan baryè a patwon. Ricardo, depi maten m nan pwojè a, Ricardo. Fòk m bat m gentan tèmine l la pou m voye l ale. M pa kapab soti. Ebyen, demen si Dye vle Ricardo. Ok, ok patwon. Dakò. Men, pitit gason m, sa k pase menm? Papa, m pa ka konprann sa k ap pase m la. Men, esplike m, pitit gason m. Papa, mwen, depi lè m fin tann bagay la pou Jimmy an, m pa ka konprann pye m. M pa ka sipòte l la. Wè la, se mare m oblije mare l. Li anfle. M santi l cho. Men m santi l ap koupe koup, koup, koup. Kòmsi m santi pati sa a pa kole ak pati sa a. Kòmsi m pa ka konprann. Sa vle di ke ou santi gon bagay k ap mache ladan l? Wi, sa fè m oblije mare l la. M santi bagay la tanzantan l ap monte konsa, l ap monte, l ap monte, l ap monte, l ap monte. Kòmsi mwen vle monte pou l pase, pou l monte anlè. Sa fè m oblije mare l la byen di. M pa konn sa k ap pase non, papa. Se sa m vin kote w la pou fè yon ti remèd pou mwen. Paske ou konnen kòman bagay yo ye, dèyè mòn gen mòn. Sa ka rive pou lè ke m ap tann kout la pou Jimmy an, epi gon moun ki rayi m tou, paske ou konnen depi lè m ap travay avèk Jimmy, m vin fè ti pwogrè. Ka gon moun ki rayi m ki tann yon bagay pou mwen tou. Kounye a m vin kote w la, ou ka fè yon ti remèd pou mwen, ou konnen ou ka jere sa. Men pitit gason m, èske m pa t esplike w kijan pou fè tout bagay? Wi papa, fè tout bagay byen, byen. Bon m esplike w. Kounye la papa, lè ke m al tann poud Wout lan devan lakay misye, devan baryè la menm. Pou lè ke misye ap sòti, li tou pran san rate, ase m bezwen fè yon kou san rate. Kounya la papa, m al tann poud la pou misye. Men lè ke m rive, m ap tann poud la, m panse misye pa la. Epi misye lakay li. Misye te la. Epi menm kote an tou papa, misye vin tonbe sou mwen. Men chans pou mwen, m te gentan fin tann poud la, m te mete l nan pòch mwen. Misye pa gentan kenbe m non. Epi annapre, m wè misye, m sezi. Kounya m ap depale, m di misye konsa ke m te nan zòn nan, m te pase gade kay li a, bagay sa yo. Kounya misye di m antre. Yon fason, ou konnen, misye toujou alèz ansanm avè m lakay li. Kounya papa, misye di m antre, antre. M di non m p ap antre. Aprè sa misye fòse m, li rale men m, m oblije antre. Paske m pa t vle misye sispèk mwen. Kounya m antre, aprè sa li te gen yon seri de dosye, de bagay de travay li t ap pale ansanm avè m. Epi m antre, aprè sa m al lakay mwen. Men papa, sa k pi enpòtan la, m kite dosye Jimmy an dèyè toujou. M bezwen pou geri pye a mwen, paske m pa ka sipòte, m pa ka mache. M pa ka sipòte bagay sa. Talè pitit gason m, kon bagay ke w ap esplike m, m pa konprann. Sa vle di ke ou fin tann poud la pou Jimmy, sa vle di li di w antre ou antre? Talè, talè papa, talè, talè. Woy! Papa, m pran. Wi papa, m janbe poud la vre, pase jan misye t ap fòse m nan m vin bliye m pèdi kontwòl. M janbe poud la vre papa. M fè sa san rann kont wi. Kèt. Men pitit gason m, depale w pitit gason m. Woy, sa m fè konsa mesye, sa m fè konsa? Pase m pa vle misye sispèk mwen. Kounya lè ke misye di m antre. Li fòse m di non, li fòse m. M pa vle misye sispèk. Kounya, m oblije antre, m pa t gen lechwa. Woy papa m janbe poud la vre, kèt, sa m fè la mesye, m bliye, m janbe poud la vre, kèt mesye. Sa vle di papa, m pran nan poud nan la wi. Woy, woy, woy. Papa, men, sa w fè la mwen menm, pase la, fò w fè yon bagay pou mwen wi papa. Pitit gason m, m pa t pale w? Wi papa, ou te pale m, ou te di m yon bagay ki m fè erè, men e pa fòt li misye, e la bout a la papa, misye ap fòse m, kòmsi misye konnen m te tann poud la pou li, jan ke bagay yo pase a wi. Kyèt papa, misye fò pi ap manje m konsa, a, poud la rèd vre papa, poud la rèd vre wi. Sa vle di, se nan sitiyasyon sa misye ta pral ye la a? Kyèt mesye. Pitit gason m, m p ap ka fè anyen pou ou, paske m te pale w. Kòman w pa ka fè anyen mwen papa? Papa, ou pa ka fin ban mwen poud m di yon bagay, pou di ou pa ka fè anyen mwen. Fòk ou gen yon dekoupe, si yon moun pran nan bagay la, pou l ka geri. Pitit gason m, m pa di w konsa epi w fin met poud la lage kò w, paske pitit gason m, poud sa tèlman rèd, menm dekoupe a m pa genyen. Pitit gason m, poud sa, epi w wè l fin pran w la, pa gen lavi pou ou ankò non pitit gason m. Sa vle di papa, m pral mouri? Pitit gason m, antouka m p ap ka fè anyen pou ou pitit gason m, paske m te pale w. An pa fè bagay mwen papa. Pitit gason m, m ale pitit gason m, paske m gen yon travay m pral fè pou yon kliyan la, m ale. M ale! Kèt mesye, m mele wi. Kounya m pral mouri la. Jan vi a bèl la hein. Kèt menn. M pa ka sipòte bagay la non, m pa ka sipòte non. Kèt mesye m pa ka mouri konsa menn. Oh vi a twò bèl. Kèt. Videyo sa gon bèl leson ladanl pa bliye abòne like pataje kite yon kòmantè se Jimmy 509 nap rejwenn ankò pou yon lòt videyo.